Hi. Hey, yo di met live sa e live ki pi bèl fanm. M pa konn si se vre but yo vini pou kont yo. Ça va ma belle? Oui, ça va. Ti jan fatige. Ok. So, ou ta toujou jwenn yon moun k ap ba w bon ti masaj. M t ap byen pran l. Dakò. Ou ta mande m kòman m ye? Kòman w ye? M ta pral di w sa. Ok. Petèt m twò dan devan, m twò prese. Ann rekòmanse. Ann restart mood lan. Ann avan, ann avan, ann avan, ann avan. Bonsoir ma belle, ça va? Ça va. Kòman w ye? Ah, m pa anfòm. Kisa w genyen? M te pran twòp tan pou m te aksepte demand ou an. Ou gen twòp moun. M t ap tann. Ya, gen anpil moun fèt. Gen anpil moun. Ki kote w branche nou la? Florida. Florida. Sa fè w di je w bèl konsa? M pa konnen. Dakò. Marye, fiyanse, vèv, ou pou kont ou? Anyen. Anyen. M nan lari a. Wè, anpil fwa, anpil fwa, moun ki di yo nan lari, al eseye manyen l pou wè valè chen mechan k ap manje dwèt nou. E sa! Lè yo di yo nan lari a, al kwè tande. Mais est-ce que tu es sérieuse? Ou nan lari a? Dakò. Depi kilè ou branche cho sa? Pou la premyè fwa ou antre ladan l? M toujou ap gade but se premye fwa m antre nan live lan. Dakò. Ou renmen l? Anpil. M renmen l. M renmen gade l. Moun k ap pale dèyè kamera, fason ou pale, m renmen sa. On bèl show. Ou bèl anpil tou wi. Petèt se enèji w lan ki gen kapasite pou detekte lòt enèji ki sanblab. Good. Merci beaucoup. Sa fè plezi. Ou menm tou pa yon lèd gason. Bon, petèt efè miwa. Bote w lan reflete sou mwen menm. Oh, joli souri. Gad kòman l gen bèl ti dan. Fè yon ti souri mwen. Apre 3, nou pral fè yon ti egzèsis. Vini, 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 vini. M ap fè 1, 2, 3, n ap ri ansanm. Paske la vie est un cadeau. Ouais, la vie est un don. La vie est un cadeau. Et moi, je veux pas le gâcher. Apre 1, 2, 3, n ap ri ansanm. Malè avèk yon moun ki pa ri. L ap jwenn yon pinisyon. Just gade m. 1, 2, 3. 3. Se kòman l ri Jiji. So, tu es policière? Non, ok, bon, m al an kreyòl. Ou se polisye, ou se sekirite? Yes, m se yon officer guard. Ok, kisa m fè pou arete m? Nenpòt dezòd la. Ki dezòd ou ta vle m fè pou arete m? Men se ou menm k ap arete m inikman. Lòt gade, wè lòt ajan yo p ap konn sa. W ap just pran m, ou arete m, ou mete m yon kote. Kisa m ta dwe fè? Lakay mwen m ta prale avè w. Ou ta pral lakay ou avè m? Ok. Ou t ap bat m anpil? Non, m pa t ap bat ou non. Sa w t ap fè? M t ap arete w, m t ap ba w manje, m benyen w, m ba w masaj. Tout sa m wè m te ka fè pou ou. M manje anpil, ou konn sa? M konn fè manje gras a Dye tou. M konn fè manje. M gen 10 dwèt. Yeah. Merci pour les cadeaux. Tu le mérites amplement. Ou merite l. Ou gon bèl vwa, ou genlè konn chante. Non, m pa konn chante non. M distrè m nan danse men m pa konn chante. Oh, ok. Ou konn twerk? M konn twerk. M fè sa byen. Dakò. Lè w gade m nan je m, sa w wè? Ou pa gade m. Gade m pandan 5 segonn epi w ap ban m repons lan. Ok. M wè yon pakèt bagay. Tankou? Ou vrèman, I feel like ou se yon moun ki loyal. Se sa m panse. Béni soit l'Éternel. Oh! Kevia Lavoy. Thank you. Pou la premyè fwa w ap vizite TikTok, ou tonbe sou live mwen, ki premye reyaksyon w te gen? Oubyen yon videyo? Oh, ti tounou sa cute. M renmen ti koulè a. Ou gon bèl koulè. Yon chokola o lè. Konsa yo di l? Yeah. Yon chokola. Wi, ou ka di, ou ka, depi se ou menm mwen di l jan w vle. Chocolat au lait, café au lait. Chocolat au chocolat, lait au lait. Ou mèt di l jan w vle. Café au lait. Ou gon bèl ti koulè tou, wi. Mèsi. Bon, dakò. Kòman w fè sèl? Pa pou anyen. M just ti jan fokis sou tèt mwen, lekòl mwen, epi pitit mwen. Good. M renmen sa anpil. Kote w wè tèt ou nan 3 zan? Nan 3 zan, m wè tèt mwen gen yon bèl kay. Good. M wè tèt mwen nan 3 zan pou m gen plis master nan nursing, 'cause m se yon future nurse, m ap etidye nursing, so m poko fini l, men nan 3 zan m ta renmen pi wo ke nursing nan. M ka ba w yon ti konsèy, si tu me permets? Wi. Kwè nan etid ou. Anpil. Travay sou tèt ou. Anpil. Kwè nan bèl fanm sa ke w ye a. Mieux vaut seul que mal accompagné. Yep. Kwè nan tèt ou epi rendez-vous au sommet. Anlè a, anlè a. Amen. M resevwa. Dakò. Isit lan se lakay ou ka vini lè lide w di w, vin anbyanse, vin enèjize, vin pran tan w, vin souri avè nou. Mèsi. Dakò, ma belle. M tèlman strese vrèman. M te vrèman strese. Sa w di? M se yon moun ki tèlman strese, m fè depresyon, e sa fè m toujou ap gad live. Gade m nan je m pral di w yon bagay. M ap di w li an fransè, m ap di w li an kreyòl. Ok. Un problème connu est à moitié résolu an kreyòl. Gade m byen nan zye w m vle w gade m. Pa gad kòmantè, je suis avec toi. Nou de sèlman k la. Ok. Depi w idantifye yon pwoblèm, ou gen mwatye nan solisyon. Wi, à partir de cet instant, tout sa w sot di la, w pa sa yo ankò. Resevwa l. Sa fè cho. Dakò. Sa fè cho, ok. Ki lòt kote l fè cho tou? E pa vre non? Ou ti cho, wi. Ann avan, ann avan, ann avan, ann avan, ann avan. So, cheri doudou, mil mèsi paske w te patisipe. Isit lan se lakay ou, vini nenpòt lè w vle. Ok? Bisous, bisous, prends soin de toi, ma belle. Mèsi. Dakò, Queen. Yeah. Nice. Mezanmi, gad demand.